Paske dan lalwa pi di. Paske dan lalwa, kote moun nan fè bagay la, li mouri la. Men lagras, ou ka fè bagay la, yo pa konprann ou. Ou vin la, w ap chante, w ap adore. Poutan ou nan peche. Gras a li, liyen l ap liyen w. Liyen l ap liyen w. Ou mouri debou. Kou wè jou a rive pou l frape w atè, l ap fese w atè. Lalwa di vre, men lagras, li frajil. E sa k fè lagras, fò moun pridan anpil avèk lagras, paske lagras li trè, trè frajil. Tande byen, mè byenneme, lòske gen dèzòm, dè fanm ki depase limit yo, yo gen dè. Sòm 119, vèsè 96. M pa konn si gen moun ki jwenn li. Sòm 119, le verset 96. Sòm 119. Pa gen moun ki jwenn li? Si n jwenn li, di amèn. Ki moun ki jwenn li la kapab li l pou mwen? À la gloire de Dieu. Sòm 119, vèsè 96. Sòm 74, vèsè 17. C'est la parole de Dieu. Pa gen moun ki jwenn li? Ok. Gon moun k ap li l, byenneme. Ou mèt li l fò, à haute voix. E ou mèt kanpe, ou mèt kanpe, ou konnen li vyolan, li trè vyolan. Ann ale non, ou mèt ale. Enhen. Je vois des bornes à tout ce qui est pas parfait. Enhen. Tes commandements n'ont point de limite. Byenneme, ou kapab li pou mwen Sòm 74, le verset 17. Sòm 74, vèsè 17. Epi yon moun chache pou mwen Sòm 104, le verset 9. Sòm 74, vèsè 17. Deplwaye gòj ou, li fò. Ou kapab reli l ankò? Sòm 74, vèsè 17 di, Tu as fixé toutes les limites de la terre, toutes les limites de la terre, tu as établi l'été et, nan men legliz la avè m, et l'hiver. On moun li Sòm 104, le verset 9. M renmen sa, m renmen moun ki vyolan. Gen plizyè moun k ap li la. Enhen. Li, ann al dèyè a. Sòm 104, vèsè, enhen. Sèvitè, ou mèt vin devan. Mwen anvi tande vwa w la, ou mèt vin devan. Vin li la. Oh, Saint-Esprit de Dieu, mèsi. M ap ba w mikwo a. Sòm 104, le vèsè 9. Psaume 104, verset 9. Yeah. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent point franchir. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent. Enhen. Afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Acclamez la parole de Dieu. Acclamez la parole de Dieu. Merci, serviteur. Alléluia. Lorsque les bornes se déplacent, ou bien lorsque les limites se brisent. Si n ap eseye jwenn nan tit sa yon tèm oubyen yon sijè, n ap di w, connaître et comprendre votre limite. Di moun kote w la, konnen. Di moun kote w la sa, di l konnen e konprann limit ou. Di yon dezyèm moun sa, di l konnen e konprann limit ou. Wè, menm ke m pa ta di anyen, sa sèlman sifi. Men byenneme, dans la vie, toutes choses ont des limites. Tout bagay nèt ki sou latè, menm dans le ciel, yo gen sa k rele limit ou. Yo gen sa k rele bòn yo. Lòske y ap pale de bòn oubyen y ap pale de limit, m kapab di swa de ekstrèm oubyen yon bagay ke yon moun pran li mete yon kote, epi li di ke sa se limit ou. Pa egzanp, si ke m pran chè a, m met chè a la, pastè Vanè met chè a la, epi l di okenn moun ki la p ap depase vin la. Èske legliz la la? Sa chè a ye? Chè a se bòn nan. Chè a se li, limit lan. Li di piga moun depase l. E menm o nivo familyal oubyen gwoup dami oubyen enstitisyonèl, sosyetal, il y a des limites et des bornes à ne pas franchir. Pa egzanp, dans la famille, chèf fanmi an ki se òm nan, li ka di, men ki lè baryè lakay li ap fè, ap fèmen. E m sonje yon lè, m potko aksepte Jezikri, e m te konn al, fò m di n sa, m te konn al danse rara, bagay lontan, e pa kounya non. Moun lakay mwen, baryè a gen yon lè l fèmen. Epi, lè m vin sot nan kanaval, epi m wè baryè a fèmen, paske sa k fè sa, chèf kay la, paran m yo te di depi l fè nevè, tout moun dwe anndan. Epi mwen menm, m kareman, m janbe pye m, m pase sou tèt bagay la, m vole. Donk, sa vle di, m franchi yon limit, nenpòt bagay te kapab rive m. E m kwè m ta pral pran yon bwa aprè, wi. Ya. Nan tout enstitisyon, oubyen lekòl, oubyen gwoup dami, legliz, m pa bezwen konn sa l ye a, gen limit moun pa franchi. Gen limit mwen avè w, nou dwe respekte l. Pa egzanp, si n ap pran l o nivo mondyal, anpil nan nou fè rechèch, anpil nan nou konnen gen yon gè ant Risi e, èske legliz la la e Ikrèn. Donk, Larisi nan zòn pa l la, li se yon gwo moso e li k domine nan zòn Azi a. Nan zòn pa l la, e li k chèf. Ebyen, Ikrèn ki te lontan, ki te nan URSS, ki te fè pati de li menm, piske Ikrèn bò kote l, li pa vle pou Ikrèn antre nan l'OTAN. Èske gen moun ki la? Ya, nou mèt swiv avè m byen. Ebyen, Ikrèn, m pa konn sa k nan tèt Volodymyr, kòm yo di mi se yon komedyen li ye, l al franchi. Sa k fè bonm ap pati pasi pala chak jou. Dènyèman m gade m wè gen yon bonm ki tonbe nan yon sant nikleyè, gen gwo dega k fèt. Poukisa? Gwo moso nan zòn nan te di moun ki anba l, moun ki la nan zòn nan, yo pa ka rantre nan l'OTAN. Gon limit pou yo pa franchi. Ebyen, piske gen lòt k ap franchi l, gon pakèt bagay k ap rive. E c'est de même pour le monde spirituel. C'est de même pou yon pakèt bagay, pa bliye, le monde spirituel, se yon rapò de fòs ke l ye. Lòske m ap pale de rapò de fòs, se lòske de moun ap batay, e moun ki pi fò a k ap triyonfe, oubyen e moun ki pi fò a k ap genyen batay la. Donk, nan blòk pa Larisi a, li di moun pa franchi limit. E sètènman, Ikrèn dezobeyi, yo bezwen antre nan l'OTAN, etsetera. W ap wè moun ap mouri, ti bebe ap mouri, e granmoun, fanm ansent, tout lasent jounen w tande yon nouvèl, yon bagay, gen yon bonm ki fèk tonbe, sa k fè sa? Paske yo te mete des limites pou moun pa franchi. Men byenneme, c'est de même nan levanjil, nan legliz, il y a des limites pou moun pa franchi. Gen des interdits ke mwen avèk ou, nou pa dwe deplase yo. Gen des bornes ke Bondye mete. Gen des bornes ke des anciens mete, ke mwen avè w, nou pa dwe franchi yo. E lòske w deplase yo, lòske nou retire bòn yo, lòske nou deplase limit nou, ebyen gen de grav konsekans. Men byenneme, tande sa byen, moun pa viv san limit. Moun pa viv san ke yo pa bòne w. Moun pa viv san ke yo pa mete de restriksyon sou vi w. Nan Sòm 74, le verset 7, tande sa Bib la di. Sòm 74, le verset 7, m ap li pou ou, à la gloire de Dieu. Tande byen, li di, talè, Sòm 74, verset 17. Tu as fixé toutes les limites de la terre. Tu as établi l'été et l'hiver. Donk, latè ke mwen avèk ou ap viv sou li a, latè gen limit li. E nan Sòm 104, vèsè 9, sèvitè a sot li a, li di, Bondye mete limit nan dlo a, pou dlo a pa franchi al nan yon lòt bò. E dans la Genèse, lorsque Dieu t ap kreye le monde, la Bible dit Dieu separe dlo anlè avèk dlo anba, poukisa? Afin ke yo pa franchi bòn ke Bondye li mete. Men byenneme, tande byen, nan levanjil gen prensip, nan levanjil gen disiplin, nan levanjil gen bòn, Depi mwen avè w, nou deplase yo. Depi mwen avè w, nou retire yo, gen grav konsekans n ap k ap rive sou nou. Gen gwo pwoblèm ke mwen avè w ap konnen. Levanjil sa mwen avè w nou ye a. Anpil moun di nou sou lagras. Moun ka fè sa yo vle. Ban m di w yon pawòl byen. Petèt ou pa t konn sa. Gen moun ki panse lalwa avèk lagras. Se vre. Ou wè lalwa? Lalwa pi di an tèm de fonksyonman. Men wè lagras? Lagras pi frajil. Èske legliz la tande sa? Lagras pi di. Paske dan lalwa pi di. Paske dan lalwa, kote moun nan fè bagay la, li mouri la. Men lagras, ou ka fè bagay la, yo pa konprann ou. Ou vin la, w ap chante, w ap adore, poutan w nan peche. Gras a li, liyen l ap liyen w. Liyen l ap liyen w, ou mouri debou. Kou wè jou a rive pou l frape w atè, l ap fese w atè. Lalwa di vre, men lagras li frajil. E sa k fè lagras, fò moun pridan anpil avèk lagras, paske lagras li trè, trè frajil. Tande byen, mè byeneme, lòske gen dèzòm, dè fanm ki depase limit yo, yo gen de grav konsekans ke y ap jwenn. E sa k fè, pi gwo pwoblèm Bondye te gen avèk le pèp d'Izrayèl, se paske pèp Izrayèl pa ret nan limit Bondye mete yo. Bondye di pèp Izrayèl, m ba nou limit nou. Pa al fè alyans avèk pèp Filisten, avèk lèzamonit, avèk lè Mowabit. Depi w wè n al antre anba yo, ebyen men sa k ap rive n. Pèp Izrayèl pa tande. Y al fè alyans avèk moun Bondye pa vle. Dèzòm e dè fanm ki ènmi de Dye, le pèp Izrayèl al fè alyans avè yo. Bondye met dè limit. Bondye met dè prensip. Li di yo, piga n vyole yo. E depi w wè n vyole yo, ebyen men sa k ap rive nou. Pèp Izrayèl ki se yon pèp okouwa, e pi gwo pwoblèm Bondye te genyen avèk pèp sa. Paske a chak fwa Bondye pale yo, a chak fwa Bondye mete dè limit, a chak fwa Bondye mete dè bòn, Bondye di pèp mwen an, m rele w vre, ou se pèp mwen an. Ebyen, men sa w ap fè m mwen. Ou wè pèp Filisten, ou wè pèp Mowabit, ou wè moun sa yo, kite yo apa, pa franchi baryè yo, pa al antre nan alyans avè yo. Ou wè zanmi sa w genyen an, m pa vle w genyen l. Depi w franchi limit ou, ebyen men sa k ap rive w. M ta renmen w di yon moun kote w, di l levanjil gen limit. Di l levanjil gen bòn. Di l levanjil gen limit. E kòmsi m vle wè kounya, nan levanjil moun vle fè sa yo vle. Pastè Vanè, e kòmsi m wè kounya, moun vle fè sa yo vle. Moun nan ap viv mal ou pa ka kouri dèyè l. Moun nan ap fè sa l vle, ou pa ka pale avè l. Depi w pale avè l, li pi move ke ou. E kòmsi e ou k pa bon an. Levanjil gen prensip. Levanjil gen limit li. E depi w vyole prensip levanjil, w ap tonbe anba l. E sa k fè, gen de bòn Bondye mete isi a. Gen de prensip Bondye etabli nan yon ministè. Gen de bagay Bondye mete nan yon legliz. Depi w vyole l, ke l vle l ou non, li mèt pa jodi a, li mèt pa demen, li mèt pa aprèdmen, li mèt 2026, li mèt 2027, depi w vyole l, w ap jwenn a Bondye. Paske levanjil gen prensip. Levanjil gen disiplin. Moun pa fè sa yo vle. Moun pa fè sa w vle. Fòk yo veye w. Fòk yo kouri dèyè w. Ou pa ka leve yon bon maten pou w ap fè sa w vle. Moun pa ka pale avè w. Moun pa ka di w anyen. Dayè Bondye gen yon bagay lakay li. Mè byeneme, youn nan bagay Bondye toujou fè si, a chak òm de Dye, si w ap swiv Labib byen, ke Bondye rele dan le ministè, li ba yo dè zentèdi. A chak òm e fanm Bondye rele dan le ministè, li ba yo dè zentèdi. Li di yo pa fè tèl bagay. Li di yo pa fè sesi. Li di yo pa fè sela. Ou konn poukisa? Pou w konnen w se moun. Pe enpòt nivo Bondye ap itilize w, pe enpòt bagay Bondye ap fè avè w, men w konnen ou gen li. Ou konnen ou gen limit. E lòske w depase limit ou, w ap jwenn avèk Jezi. Depi w depase limit ou, w ap jwenn avèk Bondye. N ap kòmanse Depi dans la Genèse, lorsque Dieu ap fè, Dieu fin fè latè, Dieu fè la création, Dieu fè tout bagay. Men byenneme, Bondye di, lorsque lè a rive au sixième jour, li fè Adan. Li met Adan nan jaden an. Li di Adan, mete w la. Ou ka manje tout sa ki gen nan jaden an nèt. Ou ka pran tout sa ki gen nan jaden an. Ou konn sa k fè m mal? E sa k fè ou wè lòm frè ye. Ou mèt met prensip la. Ou mèt di moun nan pa fè tèl bagay. L ap fè l. Bondye di avèk Adan, men pye mango pou ou, pye sa pou ou, pye sa pou ou, sa pou ou, sa pou ou, sa pou ou. Men li di wè sa. Li di wè sa. Pa manyen l. An dòt tèm, li di Adan, men bòn ou. Li di Adan, men limit ou. Men kote w rive. E sa k fè, anpil bagay ki rive mwen avè w, e nou, wi. Ou mèt kwè m. Wè tout sa w wè k rive w, pa bezwen kriye, moun rayi w, moun fè tripotay, e ou menm, e ou menm, e ou menm. Tout sa w wè k rive w, bagay ou gen, e ou menm ki koz. Paske Bondye pa janm fè anyen san l pa avèti moun. Tout sa Bondye fè si, depi w wè Bondye ap rele yon moun, Bondye fè si e sèten li ba l dè limit, li ba l dè entèdi. Paske Bondye p ap fonksyone avèk yon òm de Dye, avèk yon pitit li, san ke l pa ba l dè entèdi. Bondye p ap fonksyone avèk yon moun san ke li pa ba li dè limit. Bondye p ap mache avèk yon moun san ke li pa ba li dè limit. Men byenneme, tande sa byen, gon nonm yo rele Samson. Bib la di, jan Samson pral fèt la, se yon bagay ekstraòdinè, djak mwen. Paske papa misye se Manowak, manman misye steril. Bib la di, gen yon zanj ki desann. Pandan zanj lan desann, desann vè fanm nan. Epi l di, wè, ou steril, men m pral ba w yon pitit gason. Ou va rele l Samson. Sètènman, Samson fèt. Lòske Manowak tounen, Manowak, e fanm nan di, m wè yon zanj. E sa k fè, ou wè lontan, zanj te frekan. Lòske m pale de frekan, aparisyon dè zanj te frekan. Moun nan ka rete konsa, l wè yon bagay, li wè yon zanj. Li viv yon bagay. Gon zanj ki desann nan lye a. Epi, fanm nan di, m wè gon moun ki vin kote m. Gon pèsonaj ki vin kote m. Epi l di, men sa m ap fè, men sa m ap fè, men sa m ap fè. L ap ban m yon pitit. Men piske lidè fwaye a pa t la, ki se Manowak, Manowak di, si se vre ke cet homme qui était venu, qu'il retourne. Gon kantik ki di, Que l'ange qui m'avait visité revienne encore, encore une fois. Que l'homme qui m'avait apparu revienne encore, encore une fois. Zanj lan tounen ankò. Zanj lan pale ak Manowak. Li pale a fanm nan. Li di w pral fè yon pitit. Yo va rele l Samson. Epi konn sa k pi rèd la? Bondye tou limite l. Bondye tou ba l entèdiksyon. E sa k fè, wè, m pral konprann Bondye rele yon moun tout bon e lè w di men ki entèdi w gen. M pral konprann Bondye rele yon nèg frè boule e lè w di men ki entèdi w gen. Pa gen nèg ki toutis nan levanjil. Wè, jou m kwaze yon nèg ki ka fè tout bagay m pè w. M p ap kole sou ou. Pa gen moun ki toutis nan levanjil. Jamè! Lòske zanj lan fin parèt, li di, misye ap rele Samson. Premyèman, cheve l pa janm pase razwa ladan l. Mon premye entèdi. Li di, dezyèmman, nèg sa, diven, kleren, p ap janm tonbe nan bouch li. Men yon dezyèm entèdiksyon. Twazyèmman, li di, wè, lè Filisten, li di, pa janm pran fanm Filisten bay misye. Men yon twazyèm entèdi. Di moun kote w la ki entèdi w gen. Di l sa byen, di l ki entèdi w gen. Ah, se kon yon lòt moun, di l ki entèdi w gen. Sètènman yo bay entèdi a. Bib la di, Samson fèt. E Lespri de Dye ranpli misye. E Samson pisan vre, mes bien-aimés. Samson konn kwaze avèk 1000 moun la. Nan yon sèl frape pye, tout nèt blayi. Tout moun yo nèt tonbe. Ebyen, piske tout homme de Dieu nèt, wè, menm ke w ta bliye tout bagay, pa bliye sa. Tout homme de Dieu et femme de Dieu, yo gen des interdictions nan vi yo. Premye erè Samson pral fè. Alelouya! Bib la di, misye pa gen dwa mete pye l nan peyi Filisten yo pou l pa al pran fanm la. Wè, wè gen moun. Ou mèt pale l frè Erie. Ou mèt di l sè m, sa e peche l ye wi. Ou mèt depi w manyen sa w ap mouri wi. Ou mèt kwè m e li menm l ap manyen. Paske toutan l pa wè malè a rive l. Toutan l pa wè li pou li menm li pa janm gen anyen. E sa k fè m di w pridan ak lagras. Ou wè lagras, lagras konn manje moun wi. Nou pa t konn sa? Lagras manje moun wi. Lagras manje moun an ti fe. Ou wè lè w ap viv mal, w ap viv mal. Ou se yon jèn gason, jèn fi, w ap viv mal, ou wè lagras, ou wè l pa janm di w anyen. Paske si e te sou lalwa, menm kote w fè dega, ou t ap pip, ou mouri. Men lagras ap manje w. Wè li, l ap manje w. Ou konprann yo pa la avè w, yo di w non, yo di w non, pa fè sa. Gras ap manje w, wè l ap moulen w. Jiskaske yon bon maten, yo wè w deyò a de zanno nan zòrèy ou, pantalon anba dèyè w, pantalon sans fouk, epi w di, a, mwen menm, Bondye p ap vini vre. Sa k fè sa, lagras li fini avè w. E sa k fè pè lagras. M tande anpil moun ap di, là où le péché abonde, la grâce sera surabondée. Pawòl sa li mal entèprete. M pral ouvè je w sou li. Èske m mèt ouvè je w sou li? Èske m mèt beni w avè l? Men sa tèks la di. Lòske Bib la di, là où le péché abonde, la grâce sera surabondée. E pa yon moun ki pral fè peche, plede fè peche, plede fè peche, epi tank w ap fè peche, tank gras ap monte. Tank w ap fè peche, tank gras ap monte. Non. Bib la di, gade, lè w te nan lemonn, Penpòt jan w te ye nan lemonn, penpòt nivo peche ki te sou vi w, enben otomatikman ou antre dan lagras, gras la kouvri. Ou te mèt te touye moun nan mond lan. Papa w te mèt ougan, manman w te mèt dyab, depi w antre nan levanjil la, lagras kouvri. Lagras kouvri tout. E sa k fè Pòl di, là où le péché abonde, kote w wè peche a konble nan fanmi w lan, kote w wè bagay yo rèd la, kote w wè ou pa ka kouri pou peche a, otomatikman ou antre dan lagras, lagras kouvri tout. Lagras surabonde l, paske lagras li pi pwisan ke tout peche ki gen dan lemonn. M ap retounen nan Samson. La di yo bay misye gras. E mè byeneme, sa se mon ti jan cho. Permettez-moi. Bib la di, Samson, misye pwisan, onksyon an nan li. Samson ap mache fè dega. Tout kote l rive l fè dega. Tout kote l pase l fè dega. Lòske moun vin pran, moun vin pou yo touye Samson, nan yon bat pye, nan yon sèl kalòt, tout moun tonbe. Samson santi l gran. E sa k fè wè, pridan ak elevasyon. Pridan ak pwisans. Paske lè depi w fin pwisan, ou panse, wè depi w wè moun nan pwisan, li panse li odsi de tou. Depi w wè moun nan pwisan, li panse l odsi de tou. E pa vre, e pa vre, e pa vre. Di moun kote w la, e pa vre. Di moun kote w la, e pa vre. Paske gen moun depi yo pwisan, Frè Dèson, yo panse odsi de tou. Gon tèks, mesye m pa janm ka jwenn tèks sa non. Nenpòt nèg chache l mwen non. Bib la di, Bondye fè yon jan, li met lapawòl odsi de li menm. Bondye met lapawòl la odsi de li menm. Ou konn poukisa? E kòmsi menm li menm, menm Bondye, pou l pa vyole l, li met pawòl la odsi de li menm. Sa vle di, menm Bondye, li met lapawòl odsi de li menm. Sa fè sa, pou l pa vyole l, pou l pa brize de prensip, pou l pa vyole de limit. Paske mwen avè w antanke moun, depi n vyole prensip yo, n ap peye yo. Samson desann. Premye kote Samson ale, Samson desann Amalèk. Kote sa vle di, pa bliye, yo di Samson, ou p ap janm bwè diven. Diven, kleren, bagay sa p ap antre nan bouch ou. Kote Samson desann nan, kote sa rele lieu de vigne. Èske n tande byen, mè byeneme? Yo di Samson, on ti boutèy kleren pa ka, on ti boutèy diven pa ka goute bouch li. Men Samson desann nan kote ki se gildiv la menm. Kote yo fè diven an menm. Kote tafyatè a menm. Samson al nan sous la menm. Yo di nèg la, on gout diven pa ka goute bouch li. Men Samson desann nan fyèf diven an menm. Men premye erè. Dezyèm erè Samson pral komèt, paske depi w brize limit ou, w ap peye konsekans lan. Kareman, Samson ranje kò l, l al pran yon fanm. ki rele Delila. Ebyen, men chit Samson. Men chit Samson. Bondye te gentan pale. Depi lè ti nonm nan ap fèt, depi nan vant, zanj lan di, misye ap rele Samson. Men premye entèdiksyon, men dezyèm entèdiksyon, men twazyèm entèdiksyon. Pa kite diven antre nan bouch li. Razwa p ap pase sou tèt li. E sètènman misye al pran yon fanm. E sa k fè m ap di yon moun, ou wè sa w renmen, y ap pale w pou li a. Ou pa vle tande frè m. Sa fè m ap pale yon moun la. Ou wè sa w renmen an, yo pale w pou li a. Ou wè w pa vle tande a, e li k ap koz pèt ou. Sa m ap di a serye wi. Ou wè sa y ap plede pale w pou li a. Yo pale w anpil pou li a. Ou wè w pa vle kite a. Ou wè Delila sa a. Delilo sa k nan kò w la. Ou wè w kole avè l la. E li k ap koz pèt ou. Se li k ap koz ou detwi. Ebyen, men kote Samson pral mouri. On nèg yo rele pou l pot le pèp Izrayèl, pou l rive lwen avèk le pèp d'Israël. Samson tonbe. E Samson pral mouri mal. A tèl pwen, lòske yo fin pran Samson, nèg yo, yo pran l, yo bat li, yo maltrete l, yo pete je l, yo maltrete misye. Ou konprann? Epi, lè yo met Samson nan de poto, Samson oblije fè yon rekèt, yon priyè, pou l mande Senyè padon e pou l mande gras la de nouvo. Ban m di w yon pawòl. Ou wè, depi e prensip w ap vyole, ou wè tout moun, menm, mwen konn ekip, ban m di w yon pawòl, mwen konn ekip jèn gason, jèn fanm, p ap tande pi gran, ki pa respekte prensip. Ban m di w, ou wè tanp Bondye, ou wè lè pi gran ap pale avè w, tande, tande. L ap bon pou ou. Ou wè lè yo pale avè w, yo ba w yon prensip. Tande! Paske l ap bon pou ou. Paske pi devan, ou pral peye konsekans lan. E sètènman, Samson, li peye konsekans lan. M vin di yon moun, tande, lè yo pale avè w, jèn gason, jèn fi, tande moun, tande, pa di moun moun ap veye w. Fò yo veye w menm. Levanjil la e konsa l ye depi lontan, fòk yo veye w. Gon kote, Pòl pral bay Pyè yon trètman. Paske w konnen, nèg yo e jwif yo ye. Ou pa dwe ap viv pami lè payen. Se vre, Pyè fè 3 zan edmi ap mache ak Jezi. Pyè konn Jezi. Pyè viv Jezi. Li manje ak Jezi. Pòl pa t konn Jezi. Pandan Pyè wè Pòl ap vini, Pòl t ap byen banboche avèk payen. Li t ap byen pase avèk payen. Pandan l wè Pòl, Pyè al rale kò l, l ap pran pòz li pa t la. Pyè di m kenbe w. Pòl di m kenbe w koken. Ou te a nèg yo. Ou pa konnen ou pa dwe nan mitan payen. Gen fason w pa dwe ye. Gen de jan w pa dwe ye. Gen de fason ou pa dwe ye. Lòske w ap payen, chita nan mitan payen, bwè kleren a payen, fimen a payen, nan tout bagay a payen. Ban m di w yon pawòl, depi w vyole entèdiksyon Bondye, w ap peye l. Bib la di nan 2 Kwonik 52, gen yon nonm yo rele Ozyas. Bib la di, Ozyas, mè byeneme, li fè 52 zan. Mezanmi, Ozyas fè 52 zan ap mache ak Bondye. M poko janm viv yon bagay konsa. E pa mwen menm, frè Rie, e pa ou menm avanyè la k konvèti. E pa mwen menm avanyè la m konvèti. E pa nou menm avanyè la nou wè Bondye. Ozyas fè 52 ane ap mache ak Bondye. Bib la di, lòske misye fi pwisan, m ta renmen li tèks sa avè m nan 2 Kwonik 26. Alelouya. Ouvri Bib ou li pawòl sa avè m. 2 Kwonik chapit 26. 2 Kwonik 26. Vèsè 16. M ta renmen yon moun ki jwenn li li l pou mwen. 2 Kwonik 26, le vèsè 16. 2 Kwonik 26. Vin li l nan mikwo a, sèvitè. Alelouya. Tande sa Bondye voye di w. Pa bliye jodi a e dènye dimanch. Pran levanjil sa. Bwè l, fè wout avè l. Ale sèvitè. Mais lorsqu'il fut puissant. Mais lorsqu'il fut puissant. Tande byen wi. Sa vle di, tout lè Ozyas ap mache ak Bondye frè Erie, li potko janm pwisan. Bib la di otomatikman Ozyas pwisan. Ay! Otomatikman, Ozyas jwenn onksyon an. Otomatikman, Ozyas jwenn bagay la. Li santi l lou. Ann ale. Son cœur se leva pour le perdre. Ann ale. Il pécha contre l'Éternel. Il pécha contre l'Éternel, son Dieu. Yeah. Il entra dans le temple de l'Éternel pour brûler des parfums Yes. sur l'autel des parfums. Ou mèt li, ou mèt ale. Le sacrificateur Azaria Alléluia. entra après lui avec 80 sacrificateurs. Tande byen, wi. Le sacrificateur Azaria. Sa vle di, pandan Ozyas pral fè salte a, gon nèg ki rantre avè l. Nèg la pa rantre pou kont li, non. Paske pa bliye, dans l'ancienne alliance, pou moun sakrifikatè, il faut que w sòti dans la famille de Lévi, oubyen nan fanmi Aawon. Paske si w pa sòti nan youn nan fanmi sa yo, ou pa ka ofri pafen, ou pa ka fè sakrifis. Ann ale. Hommes courageux Ya. s'opposèrent au roi Ozias et lui dirent, Homme courageux. Sa vle di, Akazia, le prophète de l'Éternel, homme courageux, di Ozyas, monchè, Ozyas, sa w pral fè a, li pa pou ou non. Tu n'as pas le droit. Ya. Tu n'as pas le droit. Tu n'as pas le droit. Ozias offrit des parfums à l'Éternel. Alléluia. Ce droit appartient aux sacrificateurs, Aïe. fils d'Aaron, qui ont été consacrés pour offrir sacrifice. Tande byen, mes bien-aimés. M pral ouvri je w. Di m, di m, di m avanse. Èske m mèt avanse? Avanse. Èske m mèt avanse? Avanse. Ban m di w yon pawòl. Frè Rie, sa Ozyas pral fè a, e pa yon vye bagay non. Adorasyon l pral bay. Adorasyon l pral bay. Woy! Dyak mwen yo, sa Ozyas pral fè a, e pa yon vye bagay non. Men respekte limit ou. Ou pa pi wo ke limit ou. Ke adorasyon an, sa Ozyas pral fè a, e pa yon vye bagay non. Men, gen yon entèdiksyon. Homme courageux Azaria. Azaria te met ajenou nan pye Ozyas. Li di Ozyas, mon roi, sa w pral fè a, l pa pou ou non. Ozyas, ou pa sakrifikatè. Sa w vin fè la, Ozyas? Ou pa pitit Aawon. Ou pa sòti dans la famille de Lévi. Ou pa ka ap ofri sakrifis. Mezanmi, mes bien-aimés, Bib la di, non sèlman Ozyas rantre, men gen 80 nèg ki rantre a Ozyas. Waw! Sa vle di, kè Ozyas menm sou chite. Sa vle di, pandan w ap fè salte a, pastè Vanè pale avè w, frè Erie pale avè w, pastè Goodson pale avè w, frè Dorcé pale avè w, mwen pale avè w, men ou di w ap fè bagay la. Nèg yo di avèk Ozyas, Ozyas, ou pa sakrifikatè. Ozyas, e wa ou ye. E wa ou ye, Ozyas. Ret nan gouvènans ou. Al pase dominasyon. Al gouvène pèp la. Men kite sakrifis pou sakrifika. Bib la di Ozyas pral ofri pafen. Mezanmi, e pa peche l pral peche. E pa peche non Ozyas pral peche. On pafen, kè l moute l, li santi yon bagay nan kè l. Ou konprann? E kòmsi gon ekip moun ki pa vle respekte limit yo. Ou pa konn chante, pa vin dèyè mikwo a. Ou pa gen vwa pou chante, ret nan limit ou. E bale w ka bale, bale legliz la. E ofrann ou ka bay, bay ofrann. E nan medya w ka rete, ret nan medya. E gita w ka jwe, jwe gita mesye. E amèn, alelouya. E bas w ka jwe frè Billy, jwe bas. E batri w ka bat, bat batri a. E tanbou w ka bat, bat tanbou an. E dèyè kamera w ye frè Eric, ret dèyè kamera. Bib la di, misye rantre paske l gwo nèg. E wa l ye. Di moun kote w la respekte limit ou. E sa k fè, wè mwen menm, l ap difisil anpil. Wè mwen, m ap dirije nan vèy de nwi. M ap dirije yon lòt kote bagay, paske depi nan vèy de nwi, vwa m mèt nenpòt jan. Men vin kanpe dèyè la yon mikwo. Vin kanpe dèyè chè sa la. M ap, alelouya! Sa pa pou mwen. M pa gen pwoblèm pandan m ap kòmanse yon mesaj, epi m santi Bondye vle pale pèp la. E sa k fè depi m kòmanse m lage l nan men yo, y a degaje yo avè l. Ou konprann? Men vin kanpe la. Ban m di w pawòl. Nou genlè panse lakay Bondye, tout bagay gen prensip. Bib la di nan Egzòd, tout sa k nan tanp lan nèt, li konsakre. Tout sa w pral fè, yo konsakre w pou li. Tout sa w ap fè anndan an. Dayè, tout sa k gen nan espas la nèt, tout sa w ap fè, se yon ministè ke l ye. Fò yo konsakre w pou li. Ou pa ka annik leve yon bon maten. Se vre, ou gen bèl prestans, ou abiye byen. Men frè m, ou pa ka preche. Sa pa pou ou. Ou pa predikatè. E kòb ou ka bay, bay lajan. E kòb ou ka bay, bay lajan. Ou pa konn chante. Nou dèyè mikwo. Nou panse sèlman dèyè chè a moun ka jwenn Bondye. E pa vre. Manti l ye. Ou nou bezwen mikwo. Nou bezwen preche. Nou bezwen dirije. Poutan Bondye pa t rele w pou youn nan yo. Sa w ka fè a, ret ladann. Di moun kote w la, ret nan limit ou. Bay mesaj la non. Di moun kote w la, ret nan limit ou. Ban yon lòt moun mesaj la. Di l ret nan limit ou. Se vre nan kè adorasyon an, yo tout nan kè, men pa kont nou ka kanpe la pou vin fè lib. Ah, si m blese yon moun, nan padone m. Si m blese yon moun, nan padone m. An, se vre, yo tout nan kè a la, men mete l devan la pou wè. Mete l la pou wè. E pa rayi yo rayi w, renmen yo renmen w. Renmen yo renmen w. Ou dèyè preche. Ou wè pastè ap preche, frè Eri ap preche. M ap preche. An, ou panse l fasil? Talè a m chita la, pi, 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 m ap fè kòp, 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 wi. An, an, an. Ou panse l fasil? Vin kanpe la, gwo bò mikwo a vin kanpe la. Non, ret nan limit ou, ret nan limit ou. Di moun kote w la, ret nan limit ou. Fè sa w ka fè. Paske nan legliz kounya, moun pa tande moun, moun fè sa yo vle. Ou konprann? Nè a t ap jwe gita, yon bon maten l bezwen dirije. M p ap pale avè n non mesye, pa nou non. Ou konprann? Nè a te byen pwòp wi, epi kè l monte l. Malgre yo pale avè l, yo di l, pitit fi m, sa w ap fè a pa pou ou non, frè Boule. Frè Boule, sa w ap fè a pa pou ou. Kite l non. Non, kè l moute l. Fò l fè l. Ebyen, ban m di w, depi w vyole prensip, gen grav konsekans k ap rive w. Bib la di, pandan misye fin antre nan tanp lan, li pa menm ofri sakrifis la. A lenstan menm, lèp anvayi. Ou konn sa k bèl nan tèks sa? Bib la di Ozyas l'ami de Letènèl fè 52 ane. 50, e pa 52 mwa non. Wè, l ap difisil pou m jwenn yon moun la gen 52 ane ap mache ak Bondye. Petèt manmi an, si l te konvèti lontan. Ou konprann? E, men l ap trè difisil. Sa vle di la, Ozyas pi gran ke pi fò nan nou. Ozyas fè 52 ane, 52 zan. E pa ou menm ti jèn. Ou annik parèt avan yo, pa tande moun, ou fin wè mò. Ou fin wè mò. Y ap pale avè w, yo di w non. Yo di w non, non, non. Ou fin wè mò. Kite m, kite m, moun, m p ap tande moun, fè sa m vle. Ok. Ok, m granmoun. Mwen k la jodi a, wè m dèyè chè a. E paske m tande moun, wi. Yo pale avè m anpil, m kriye anpil nan kwen. M kriye anpil, bagay la rèd pou mwen. M tout tan m ap di madanm mwen sa. M kriye anpil, nèg trete m anpil, yo trete m di. Yo trete, alèz wi frè m, yo konn trete m chen. Yo konn trete m chen menm. Men y ap fòme m, y ap retire yon vye bagay anndan m. E sa k fè m pa pè kou non, men di m sa w vle. Paske yo trete l anndan m deja. Anndan m trete deja. E sa k fè m ka vin la, m fè 1 an chita, sa pa di m anyen. Anndan m trete pou sa. Dayè, lè m fenk vin isi a, Erie, pa la pastè, m konn preche, m ka fè sesi, m fè 1 an, 1 an chita menm jan avè w. M chita, m ap swiv tout bagay. Li fèt, li byen fèt, glwa a Dye. Li pa byen fèt, m pa al pran pòz depi m vin la, pran pòz pase devan. Paske w konnen gen nèg depi l konn fè yon bagay, l ap pase la, ou konprann, l ap fè yo wè l. Non! M chita, m chita. M chita m ap swiv. M ap swiv, m ap swiv jiskaske lè a rive. Enben men m la. Lè y ap pale avè w, sitou pou jèn yo. Anpil jèn yo, yo pale avè w, pa tande granmoun. Fè sa w vle. Tande, fè sa w vle. Ale, ale. Konnen e pou byen w yo ye. Mwen yo pale avè m anpil, m tande anpil. M tande, m tande, m tande. M tande, m tande. Lè m ap renmen, m chita avèk pastè m. Li di m tann li. E m pa fouti al renmen san li menm. M pa fouti al fè yon bagay san li menm. E li k pou ban m dwa. M tann, m tann li. Epi lòske m fin renmen avèk madanm mwen, epi l ban m pase, epi m di l men moun nan m al chita avè l. Epi l lapriyè avè m. Li lapriyè avè m, li lapriyè avè m. Epi l di, mon fils, va. Ou gen libète. Ou gen libète pou planifye maryaj ou, ban m dat maryaj. Epi m bay dat maryaj. Nou menm nou fin wè mò. Y ap pale avè w, w pa tande. Fè sa w vle. Al kote w vle. Al banboche. Ban m di w sa, lagras frajil. Di moun kote w la sa, di l lagras frajil. Ah, ban m di w sa, e dènye mesaj pou ane a. Frè Bole, lagras frajil. M ta renmen w leve kanpe, di moun kote w la sa. Leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Leve kanpe legliz, leve kanpe. Di l lagras frajil. Alelouya. Men dènye mesaj ane a. Menm kote a komasan ta kabaw. Menm kote a bliye tout bagay. Di moun kote w la lagras frajil. Ah, souke men l, souke men l. Di l lagras frajil. Alelouya. Men dènye mesaj ane a. M pa menm gentan fin wè pwen an. Paske m poko menm fin wè tout mesaj la. Di l lagras frajil. Ah, sa e dènye mesaj ane a. Di l lagras frajil. Ah, menm kote a bliye tout bagay, men pa bliye sa. Di l lagras frajil. Alelouya. Frè Bole, lagras frajil. Alelouya. Depi w pa tande, yo pale avè w. Se vre w se yon dam, se vre w se yon òm, ou pa toupisan. Gen moun ki ka pale avè w, gen moun ki ka trete w. E lè y ap ba w tretman an, depi l pou ou, bwè l. Depi m ap fonksyone a yon nèg, ou pa dakò trete, ou panse sèl ou k ka trete nèg, m p ap zanmi w, paske pa gen nèg ki toupisan. Depi w ap fonksyone a moun, fò w dakò yo trete w, fò w dakò yo trete w di, fò w dakò yo choute w, paske l ap bon pou ou. Di moun kote w la, l ap bon pou ou. Di l ki entèdi w. Di moun kote w la ki entèdi w genyen. Di l ki entèdi w genyen. Di l l ap bon pou ou. Di l l ap bon pou ou. Di o non de Jezi. Di nan lè sa. Di Senyè. Di m apwoche devan w. Di tout entèdiksyon m te vyole. Di kounye a menm. Di m mande w padon. Di o non de Jezi. Di kounye a menm. Di Senyè. Di m koube m byen ba devan w. Di m mande w padon pou tout tèt rèd m ke fè. M mande w padon pou tout rebelyon m fè. Di o non de Jezi. Di apati de jodi a. Di m pa rebèl ankò. Di m p ap vyole entèdi yo ankò. Di m ap ret nan limit mwen. Di m ap fè wòl mwen. Di m p ap depase limit mwen. Di m p ap deplase limit mwen. Di m p ap deplase wòl mwen. Di o non de Jezi. Di Senyè. Di nan nouvèl ane sa ki pral rantre a. Di m mande w ban m yon gras pou m ret nan wòl mwen. Pou m fè wòl levanjil mwen. Pou m ret nan wòl levanjil mwen. Pou m pa vyole prensip. Pou m tande pi gran. Pou m tande pi gran. Pou m respekte prensip yo. Di o non de Jezi. Di o non de Jezi. Di o non de Jezi. Ke Bondye beni w.